Salut tout moun, bienvenue sou chanèl paw la ki se Bouyon Kilti. Sou chanèl sa wap jwenn video kap ede w jere fwaye w byen, pou ou menm fi, ou menm gason ki ta renmen gen yon fwaye solid, pa ezite vin swiv nou sou chanèl sa. Epi nap jwenn anpil lòt bèl video ankò ka pral satisfè nou, m swete ke nou gade video, pataje video pou travay la kapab ale pi lwen. Jodi a de kisa ke nou vin pale jodi a? Nan dènyè video ke nou te lage a nou te pale kijan pou mesye a li menm li jere madanm li pou fwaye a kapab ale byen. Ebyen jodi a nou vin pale de kijan fi a li menm pou l jere mari l nan e pou fwaye a kapab ale byen. Premye sa ke nap gade, ou sipoze sansib pou vant nèg la anpil paske lè ke mariw li menm li soti travay, li sipoze jwenn manje a prepare ap tann li sou tab la, depi nan wout ke w akeyil, ou fèl santi ke li vrèman te mankew nan kay la, ou gentan al akeyil, fè ti anbrasel, fè ti bo pou li. Jis ou fè ke moun nan santi ke lap viv. Ou gentan bal dlo, li lave menl, met manje nan bouch li, sa vrèman fè kè moun nan kontan. Se yonn nan fason ou kapab gate mariw. Paske gen anpil fi, jis lè yo gen mari yo, nèg la kapab sot nan travay li vini chita la, li di a men manje a sou tab la, si w vle wa manje l, sitou si l gon lòt ti akote ankò. A men manje a sou tab la, si w vle wa pran l wa manje l. Non medam, fòk nou aprann chame mari nou. Epi, gen anpil fi non plis tou, lè ke yo nan kay la avèk mari yo, m swiv sa anpil, lè ke fi a fèk ansanm avèk nèg la, li bay nèg la anpil feeling, li byen abiye, l fè tout bagay nèt. Men imedyatman ke l gen de twa jou a nèg la, sitou si l gen yon pitit, anpil fi konsa, se pa tout non. Ou wè se gwo rad sèlman l ap met nan kay la, gentan pran pòz granmoun li. Non medam, fòk nou rele sou kò nou, jan ke moun yo di a, bay dèyè nou twa tap. Jis pou n kapab atire mari nou. Lè nou nan kay la avèk nèg la, fò nou aprann mete ti bout rad pou n kapab bay nèg la feeling. Fè nèg la, mete nèg la sou sa, ou konprann? Paske, lè ke nèg la li menm li sot travay, depi nan wout, li wè w mete yon ti bout rad ou resevwa l. Nèg la ap gade, li gon w anvi, sa se yon fason ke ou kapab e chame mari w non plis tou. Paske, le pli souvan, mari w konn wè w nan yon lòt fi deyò, se akoz sa ke l pa jwenn anndan kay la. Afeksyon ke l pa jwenn anndan kay la, se sa ki pèmèt ke l al wè nan yon lòt fi deyò. Si chak jou ou leve nan kay la, se gwo rad ki sou ou, tandike lè l deyò a, l wè medam yo kijan y ap mache deyò a. Jis, moun nan di, li gentan wè tout sa ke l kapab fè. Se jere mari nou medam, san sa n ap pèdi yo. Jere mari nou, pran swen vant mari nou. Epi, gon lòt bagay ankò, se vide love sou mari nou. Paske sa vrèman chè avèk nèg la. Paske le pli souvan anpil moun souvan di sa wi, gen fi ki gen vis kabann. Lè ke nèg la manyen l, l ap tire kout pye, l ap tire kout dan. Ya, piga n fache avè m medam, men se verite ke m ap bay. Depi ke l posib, a chak fwa ke nèg la nesesite w, ou di mwens mari w sa ke li pou a, ou ta sipoze a dispozisyon l. M byen di wi, depi ke l posib. Paske, medam, se vide bòbòt sou mari nou, vide bòbòt sou mari nou. Paske, depi ke nou pa ba li l, l ap toujou gon ti jan akote, l ap anvi al fè l deyò a. Paske, sitou si se sèlman ou menm ke nèg la genyen. Depi ke l pwobab ou pa malad, vide bòbòt sou mari nou, medam. Se yonn nan bagay ki kapab fè nou chame mari nou anpil. Epi, respekte nèg la, menm jan ke nèg la li menm li gen pou kapab respekte w non plis tou. Respekte nèg la, pa twò bosal ansanm avèk nèg la kay la, paske gen fi a, franchman, nèg la pa ka pale ansanm avè l lakay la. Se tankou, jis m te kapab di w sa, Nèg la te mèt vle pale dousman ansanm avèk fi a. Fi a fè bri. Non medam, fòk nou gen lanmou lakay nou. pou n kapab chame mari nou jis pou n pa pèdi mari nou, pou l pa wè nan lòt fi ki deyò. M swete konsèy sa yo ke m ban nou an, n ap mete yo an pratik, jis pou n kapab jere fwaye nou byen medam. Epi, m gen anpil lòt videyo ke m ap vin ansanm avè l pou nou. Pa bliye pataje videyo a, abòne, anpil lòt bagay ap vini. Kijan pou n kapab jere timoun yo nan kay la, m ap vin avèk tout videyo sa pou nou. Men sèlman pa bliye abòne, pataje videyo a, jis pou travay la kapab avanse. Mèsi, se te zanmi w, frè w, Sterlin. Le plus souvent, konn ba yon ti non yo rele l Ti Bab. Babay, à la prochaine pou yon lòt videyo. Mèsi.